Ou sou chanèl paw la. Bonjou, bonswa. Pa bliye chanèl la pap kanpe, l ap toujou chèche enfòmasyon yo san nou pa voye monte pou nou kapab mete w okouran kòman bagay yo ap pase nan mond lan. Rezon ou konnen avan yè tou dènyèman la te gen yon gwoup akoz de lapolis ap mennen operasyon nan sou kwadèboukè e ti mesye 400 mawozo yo y ap epapiye yo nan komin yo. Kounye a yo te gen yon gwoup ki te pase pa Forèdèpen, pa Forèdèpen, e popilasyon Forèdèpen an te kenbe 4, yo boule yo, yo boule yo. E yo pa ka rete sou forè, yo glise desann sou zòn Ansapit. Erezman gen kèk moun nan popilasyon an ki konnen yo. E erezman gen kèk moun nan popilasyon an ki konnen yo, ki fè kout bèt avèk lapolis, fè lapolis pran mesye yo. Kounye a la, e popilasyon an di non, ti mesye sa yo fè twòp moun kriye, yo di konsa yo pap, nèg sa yo pa sipoze retounen nan, nèg sa yo pap retounen nan vi nòmal yo, y ap mete dòmi nan je yo. Boukante lapawòl. Epi? Wi, e yè yo te gen pou yo te mennen yo tribinal. Yè yo te gen pou yo te mennen yo tribinal, e jij de pè okouran ke popilasyon ap antre pran yo nan tribinal. Yo pa mennen yo nan tribinal. Kounye a popilasyon an revòlte. Maten an vè 2 zè di maten, yo leve prè de 300 moun. Prè de 300 moun, yo leve, yo barikade bò komisarya, baryè komisarya a fèmen, y ap frape, frape. Aprè tout tantativ pou yo antre, a yo di si yo pa t bay nèg yo, yo t ap fè sa yo kapab avèk komisarya a. Aprè tout entèvansyon polisye Ansapit, yo genlè fè entèvansyon sou depatman, bon, yo antre, yo pran. Sa vle di ke mesye yo rele Jakmèl, yo rele Jakmèl, yo di Jakmèl men kijan sitiyasyon ye. Jakmèl di bon, yo pa sipoze kite yo boule komisarya, e pou yo fè tout sa yo kapab. Bon, popilasyon an antre, malgre te gen lòt moun nan komisarya, yo pran 3 ti mesye 400 mawozo yo, e yo soti ansanm avè yo, gen k pa t pèse. Sa, sensèman, gen k pa t pèse. Sa vle di gen yo tire sou yo, gen yo tire sou yo pa pran bal? Wi, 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 gen osi, m te voye foto a ba ou, w ap wè gen youn yo kraze tèt li. Se paske w ap wè yo kraze tèt li, yo pase manchèt anba kou l, li pa t vle mouri pa bal. Ok, epi finalman, pèp souvren. E daprè tout sous nou genyen, ta sanble genyen ki travèse fwontyè a, men Leta dominiken gentan mete yo anba kòd. E tout sa k genyen, si yo remèt li pa Ansapit, m ap fè w, m ap mete w okouran. Men erezman nou gen yon bon majistra Ansapit ki se Harry Bruno ki ap fè travay. Epi nou gen ti mesye Polifront yo la avèk polis administrativ yo, yo met tèt yo ansanm. Leswa, depi w pa gen yon pyès pou idantifye w, ou pral dòmi nan komisarya jouskaske w bay kote w soti, sa k fè w rive Ansapit, pou ki rezon w rive Ansapit. Gon travay kolosal k ap fèt. Paske Ansapit, Ansapit se pou nou l ye, nou pa ka kite Ansapit pèdi menm jan depatman Lwès la pèdi. Men di nou, mesye sa yo, èske se nèg zòn nan yo ye oubyen de pasaj yo te ye? Yo pa nèg zòn nan, de pasaj. Ou konnen zòn Ansapit se yon zòn fwontalyè li ye, y ap chache yon jan pou yo epapiye yo sou, pou yo al pase, pou yo ale. Èske yo te gen pyès sou yo, yo te gen valiz nan do yo? Yo pa t gen okenn pyès, yo pa t ka idantifye yo. Bon, te gen telefòn, alèd de telefòn, yo te gen telefòn entèlijan, gen de foto yo wè ki moutre yo, e lè fin tou, tankou jan m di w la, gen de se moun ki idantifye nèg yo. Men kijan n fè konnen se de sòlda ki soti nan baz 400 Mawozo? Kijan n idantifye yo? Radio Mega. An rezon gen de se de moun ki idantifye yo, moun ki konn fè vwayaj Pòtoprens, ki konn al Pòtoprens, ki idantifye nèg yo, e nèg yo t ap pale nan komisarya, e nèg yo di, a, se entèl, se entèl ki livre m, se entèl ki livre m. Èske nan telefòn yo nou remake genyen de mesaj ki ta gen rapò avèk mouvman gang ame? Boukante lapawòl. E bon, sa rete avèk lapolis, avèk lajistis ki te fouye telefòn yo. Se sa. Antouka, mesaj pou tout nèg ki swa te nan mouvman gang oubyen ki nan mouvman ame k anvi monte Ansapit, ki mesaj ou gen pou yo? E nou voye yon sinyal, nou voye yon sinyal trè fò pou yo, si toutfwa yo ta vle pou yo mete yon dòmi etènèl nan je yo, yo mèt vin Ansapit, y ap jwenn dòmi an. E n ap bay depi yo vini, n ap mete yon dòmi etènèl nan je yo paske yo fè popilasyon an, paske lè m ap gade sa k ap pase Laplèn, sa k ap pase tout kote nan depatman Lwès la, sa fè nou mal. E depi yo vini, n ap mete yon dòmi etènèl nan je yo. Bon, dòmi nan je. Mèsi anpil, a byento. Mèsi, mèsi anpil. Nou t ap eseye jwenn majistra Bruno, nou pa t ka jwenn li, men nou jwenn zanmi sa a ki pataje enfòmasyon an. Men nouvèl la se ke 3 mesye yo ta idantifye kòm manm gang 400 Mawozo, enben, nèg yo t ap fè tantativ pou yo travèse fwontyè. Enben, moun nan zòn nan rive idantifye nèg yo, met lapat sou yo, remèt yo bay lapolis nasyonal Dayiti. Men, pandan nèg yo nan komisarya a, moun yo estime ke, moun yo estime ke kesyon nan komisarya, bral jije, bral nan prizon, manje bral, lajan bral depanse pou peye, pou bay manje, pou kòmsi netwaye prizon. Men yo di ke yo tou fè rankont lan, yo tou fè e planifye rankont lan avèk anlè a, e mesye sa yo pap genyen posiblite ankò pou yo fè sa, tankou mo a di, pli jamè, e mesye sa yo pap janm gen chans pou fè sa. E konba k ap fèt ant Chen Mechan e mesye 400 Mawozo yo, nouvèl la rive vin jwenn nou, se ke Chen Mechan pèdi anpil, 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 anpil e mesye ki te ansanm avèk li, gen anpil tou k oblije dezète e nou te ka konstate mesye 400 Mawozo yo k ap fè videyo sou zòn pon Kwadèmisyon an. Sa vle di si 400 Mawozo rive anba a e li gen kontwòl anwo e anba, sa vle di egzakteman sa vle di an, e sitou n konnen depi kèlke tan gen gwo konfli ki nan zòn anba Site Solèy, nan zòn ant mesye Ti Gabriyèl avèk Boston, mwen wè te gen de gwo goumen ki te gen tan ap fèt, san konte de lòt gwoup ki gen nan zòn nan, e te toujou gen yon pwoblèm avèk yon gwoup gang nan Kanaran. Mwen m sonje an 2010, aprè tranblemanntè 12 janvye, Lè Preval bay e zòn Koray Seslès avèk zòn Kanaran pou le pèp vin anvayi e n ap raple nou ke nan ki kondisyon yo te deplase moun yo voye yo nan Koray Seslès. Depi lè m ap gad konfigirasyon zòn nan, m te di mèsi Preval paske ou pral kreye on lòt Site Solèy ki pi anraje ke sa k genyen an. E de fèt se sa l vin bay vre. Sa vle di ke nan sid nou nan yon sitiyasyon difisil avèk zòn Matisan, gang e bloke espas sa nèt, sikilasyon an prèske enposib nan blòk sa. Jodi an zòn Kwadèmisyon bagay la pa fasil. Ou te ka eseye fè tantativ pou pase nan zòn Kafou Marasa, men depi kèlke tan bagay la difisil, ou raple w ke nan blòk sa yo te toujou ap leve moun, sa vle di kidnape moun. E jodi an, ou te, ou vin gen yon sitiyasyon ki pi difisil nan zòn Kwadèmisyon, zòn e Kafou Chada, bagay la, yon zòn ki ekstrèmeman estratejik. M ap panse a yon zanmi m la, a yon koup ki te Kafou, sitiyasyon te difisil anpil pou yo Kafou, e gang mete yo deyò, yo al pran refij yo nan yon lòt zòn. Enben jodi an, bagay la vin pi rèd, pi di pou yo, e sa gen plizyè jou depi yo fèmen lakay yo. E silvouplè, fèmen lakay la se yon dimanch maten, pa t genyen preparasyon ki te fèt nan sans sa a. Depi lò, bank komèsyal yo, yo fèmen, moun yo prèske pa gen anyen nan men yo, e yo an sitiyasyon ki ekstrèmman difisil. Pi gwo pwoblèm nan, ou pa santi genyen de gwo refleksyon k ap fèt sou kesyon sa a nan nivo Leta. Mwen menm, ban m klè avèk nou. Mwen regade ankò jodi a. Mèsi anpil Johnny Milgood ki e avèk e on zanmi ki nan CIMO ki te poste l sou ki mete l sou stati l e Duckens Start tou ki te mete l. M pa konnen poukisa semèn sa yo afiche l anpil. Kokennchenn manifestasyon ki t ap woule sou wout Dèlma a nan zòn Kafou Awopò. Slogan an e si Jovenel pa ale map mouri o, nou sonje Assad Volcy te konn chante ti chante sa a trè trè byen. E si Jovenel pa mouri, pa ale, n ap mouri o. Enben, mwen kesyone tèt mwen. M ap gade tout sa yo te di Jovenel fè, konpòteman l te afiche, yo te menm pale de deriv ki te gen sou administrasyon Jovenel lan. Bon, jodi an la a, èske pa gen matyè pou pèp sa pran lari ou pou pèp sa sekwe kò l? Boukante lapawòl. Mwen vreman pa konprann ke tout moun jodi an kanpe ap gad on peyi k ap depafini. Tandi ke si Jovenel pa ale n ap mouri wo. Enben Jovenel mouri nan plas nou. Gad on pwoblèm gaz ki gen la. Ça ne veut rien dire la République tout moun fè silans y ap avanse. Gaz monte. Silans, n ap absòbe, se pa pwoblèm. Bon, jodi an la, gang fin mande anraje, y ap pran le laj, y ap pran de pozisyon. Sou kesyon gang nan, m ap sèlman di fraz sa a anvan m al bay mesye m yo fè de twa kòmantè, paske mesye fò n pale sou kesyon sa k rive Yonyon an. Men ban m di nou yon bagay. Ekri sa, pa janm bliye. Sa w wè k ap desinen la, il y a un architecte quelque part ki trase plan sa. E ki soumèt li pwobableman bay mèt afè a, ki kwè l enpòtan fò l angaje de enjenyè pou yo egzekite plan. Ou wè sa k ap desinen la a, gen yon moun ki mèt li. Boukante lapawòl. Gen yon sektè, gen yon gwoup ki mèt li. Men m regrèt enfiniman. Non sèlman kòm pèp nou pa gen dimansyon pou n konprann, men yon lòt bagay, nou pa vle aprann ni tande moun ki konnen. N ap naje, n ap benyen nan yon dezespwa total kapital. Se kòmsi jodi a Ayiti pa gen moun. Se yon bann echwe k la. Men sa k ap rive la, gen yon mèt, y a un boss k ap desine sa w wè k ap fèt la. Gen moun ki konsidere l kòm yon efè domino. Ou pa wè jan l ap deklannche, katap, klap, klap, chak blòk. Se kèlke pa, gen yon moun, gen yon gwoup moun ki deside trase sa. Radio Mega. E chans ke yo genyen, yo gen dosye tout moun isit e yo konsidere n kòm des acteurs nan fim sa, nan jwèt sa k ap monte a. Boukante lapawòl. Malerezman, kòm pèp, nou poko gen dimansyon pou n konprann. Men mouvman sa w wè k ap fèt la, Matisan w pa ka pase a. Ou menm ki ta abite nan litoral la, ou wè w pa ka antre lakay ou. Sa w wè k ap fèt nan zòn Kwadèboukè a, sa w wè k ap fèt nan zòn jodi an, Ti Gabriyèl avèk, m kwè Watson, nan Boston, leve yon goumen. Gon goumen la k ap reflechi la ant Bèlè avèk Barbecue nan Dèlma 2. Mouvman kamyon k kòmanse repran ankò nan zòn Waf Jeremi. S on kalkil ki fèt. Kidnaping nan pandan kèlke tan k te kanpe, ki reparèt tèt li ankò a tout fòs. Se pa yn nouvèl. Paske m toujou di n fò n fè diferans ant lè yon moun ap analize de fè avèk lè l ap bay nouvèl, lè l ap bay enfòmasyon. Boukante lapawòl. Men kite m di nou. E m te di l, se paske m te di l jisteman gen yon zanmi k te kouri kite peyi a. Radio Mega. Anpil moun ap mouri. Men asire w pou w ret vivan. Ou wè sa k ap fèt la jodi a, jan w wè peyi a ye la. Li dous. Amè a nan wout. Amè a nan wout l ap vini. M pa di l pou m fè pèsòn moun pè. E sonje, E m toujou di sa, gen moun ki di m, Guerrier Henry, sètèn fwa, nou panse, kwè ke ou aranje w on jan pou toujou gen de enfòmasyon. Lè konsa m di moun yo, se pa enfòmasyon ke m genyen, men se sèt kapasite Erezman ke m genyen pou m kapab disène, konprann e analize.